Suite à la résolution du pouvoir. Suite à la résolution. Tande, nou va reprann totalman. Ann nou rele ansanm. On va reprendre totalement. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Men si m ap rekòmanse. Paske ou li tout deja, ou pa gen ratman ankò. Je suis. Tande, tande. Atansyon, flash ou a, flash ou a. Ou nou ka rekopye l, mwen mete l. M ap konte pou ou apre 4. 1, 2. Ti jan pi dwat. Men, mete men. Mete w pi dwat. Kanpe dwat devan piblik la. Sa avanse plis konsa. Non, plis konsa. La, eksantrik. Efektivman. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Fait à Port-au-Prince, ce 7 février 2021 à 9h45 du soir. Maître Joseph Mécène Jean-Louis, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Yon sèl ratman. Talè, n ap fè yon dezyèm plan. Kounye a la fò w gade kamera a plis. Li parèt ap plis ap li. Si w fatige, n ap fè w fè yon ti chita, wi. Eben wi. Ou vle fè yon ti chita? Eben wi. Fè l fè yon ti chita. Ok, fè yon chita. Ba l chèz la, fè yon ti chita. Sa k ap fèt Pòtoprens lan se pa politik. Jodi a, nou ba tout moun sa yo kanè, sa ki avoka, al plede nan tribinal yo, bann vòlè. Sa ki doktè, al nan sant sante yo, al nan klinik nou. Sa tou ki pran pòz militan, bann vakabon, vakabonn, fout pèp la repo!